bagay yo fè gaye konsa, Beya? Cheri, e pa w ap dòmi, Beya? M vini, wi. Genlè li tann pèlen an pou mwen vre, wi. Gade kou chato a, non. Ah, m ap demoute w, m pral benyen avan. Manmi, sa k pase w la? Kanpe la, kanpe la. Kòman cheve w fè ranyon konsa, cheve w fè chifonnen konsa, Beya? Cheri, dòmi m t ap dòmi. Ou konnen depi w ap dòmi, cheri, w ap chanje bò tanzantan. Se dòmi w t ap dòmi ki fè cheve w chifonnen konsa? M panse ke menm lè w t ap dòmi, cheve w pa t ka chifonnen konsa, Beya. Cheri, kò m ap fè m mal, ou konnen m p ap ka dòmi yon sèl bò kounya la, lè m vire konsa, lè m vire konsa, epi cheve. Kounya w ap ban m manti nan kay la, manmi. Cheri, ki manti m ba ou? Enben, oke, oke, kite sa, manmi, oke, pa gen pwoblèm, manmi. Enben, m vini nan kay la la, kote w kite pou mwen la menm? Cheri, kò m ap fè m mal. Depi m lè w vire a, cheri, m pa janm leve non. E kouche m kouche, tout kò m ap fè m mal. M pa janm leve non. Pa gen pwoblèm. Pran alimèt la pou mwen, m limen pipan an. M pa konn kote alimèt ye. Lè m te di w pou fè yon bagay ansanm avèk mwen, ou te fè l, w ap vin mande m alimèt. Ou wè kounya la m parèt la, kò m fè m mal. Talè kounya la m pral manje m sou ou la. E pa mwen pral manje w. Ah manmi, kote w prale manmi? Kounya m parèt vin chita ansanm ak mwen non manmi. Lage m, oh, lè m te mande w bagay, ou te sou mwen kounya. Ou ki ta pa zanmi mwen, m zanmi w vini manmi. Ou fèk leve nan dòmi, ou soti nan fredi a kounya la. Lè branch pran w la pou ban m traka la. Pa gen pwoblèm ake non. Men nou pawòl vre wi, pafwa tou konnen kò an mwen fè m mal. Men m pa fin twò djanm non, m pa gason, men m pa vle dekouvri sa Bondye. Gen lè m pral kote kòpè vèti la pi fon boutèy pou mwen wi, paske fanm sa twò djanm pou mwen. Si m pa fon jan pi fon boutèy pou mwen, m pap ka sipòte non, paske gon fe sou li la, wè fe sa pran l. Tankou se moun mwen ta manje, li peze m, wè di kenbe, kenbe, kenbe. Lè mwen m tou granmoun, granmoun an mwen m pa ka kenbe. Depi avan yè m te wè w la, ou pa janm rele m nan telefòn, m pa janm tande w sa w fè ak sa w pa fè. Hey, hey, pitit, hey, ou genlè t al, ou t al lopital la, bay ou te di m ou t al lopital la, pitit. Oh, oh, pa ale se peche. Ay, sa k fè w t al bay mèt bouda pou ou, pitit? Ou pa wè kòman m bèl, pitit, ou pa wè? Hey, hey, mwen m baz m ti tèt bouda. Hey! Hey, oh, hey, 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 pa fè m sa, ok, oh, hey, si mari m wè l ap fache, pitit. Ann ale pitit, oh, oh. Hey, hey. Hey, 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 kalòt, hey, mon ti blèdè, hey. Sa di pitit, ann pale non, pitit. Sa se pou mwen. Pou tout bouzen sa sou moun, oh, oh, kòman l ye la? Ou gen mari w deja. Hey, kòman w ye pitit? Sa nou gen? Fon kanpe, fon kanpe, fon kanpe. Kòman w fè kanpe m nan pitit? Di m non. Bonswa, kòman w ye? Oh, sa w gen menm? Ou gen bèl chenn wi pitit. Oh, oh. Gen mesye sa frekan mesye. Oh, oh. Nou genlè pa figi moun n ap pale la. Ou pa wè m? Ou wè ka gen bèl fanm sa nan men w? Ou pa wè m? Bèl ti tèt mouda konsa. Talè, yo, fon konprann, ou konprann nou menm. Kòman yo la? E pa avan yè menn mwen avèk yon demwazèl anba menn. An, konsa nou ye depi nou gon fanm menn nou gentan kite nou, kounya nou gentan chanje sistèm. Ok. Kote w te wè l la? Pa touche m nèg. Ebyen, Entonsis, nou mèt al, nou mèt tou al avili nou sou TikTok. Liline bon m pale a vakabon an. Sa se mwen menm, ti tèt bòbòt mwen gen bat pou m pale a vakabon. Pase vakabon sa, mwen m toujou wè l sou wout la, li toujou ap fè sipèsta bay. Bon m di w pawòl. Ey, mwen m se kòb mwen bay. Yo, yon bon ti gason tankou men nou ap fè Ki ti gason sa? Ey, vakabon, masisi sal. Sa w di la? Mwen menm se konyen m konyen pou m bay, pou m bay, pou m bay pitit mwen manje, pou m bay tout moun mwen manje. Hey! Papi cheri, gon jan pou pale. Kiyès ki pa pou la baz? Di m non, ki moun ki pa pou la? Tiye m non papi, Kiyès ki pa pou la? Tiye m non, tiye m non, tiye m non, tiye m non. M gon bèl bòbòt nan mouda m, epi m toujou prè pou m bay pòz. M p ap ba w manti, si m pa te konèt madanm m pa. Oh papi cheri, hey! Ou pa wè, jis bagay la twò gwo, waw. Mwen tiye m papi, mwen tiye m, waw, shit, waw. Papi a byen bèl, wouch. Kenbe demwazèl la pou sakaje l. Waw. Epi baz m sot repete. Yo. si tèlman non. Ou genlè menm jan avè m non, mwen menm tou m pa si tèlman anfòm tou non. M ka fè w ti chita? Ou mèt vini wi. Ok. Bon, kòm ou di m ou pa anfòm, mwen menm tou, mwen pa anfòm non plis. Bon, m pa konn rezon pa w la non, men mwen menm rezon pa m nan, se paske mwen gen yon nèg, mari m, mwen nan kay ansanm avèk li, li pa janm satisfè m. M pa konn sa k ap pase. M arive twonpe l avèk yon vwazen, anyen pa mache. Bon, m pa konn sa k ap pase. M vin rive yon moman kounye a m santi m ta lage kò m nan lòt vi. M pa anvi rete kòmsi avèk gason, m santi avèk fi m santi m ta fonksyone kounye a paske plizyè fwa m ap sou rezo sosyo, m wè medam yo gen yon seri de cham lakay yo, afeksyon y ap bay mennaj yo, m santi yo. M pa vle pou pran sa mal non paske men se sa ki nan ide m santi nan fi m ta lage tèt mwen. Cheri, eskize mwen pou si m di cheri ok. Pa gen pwoblèm. Pou m byen di w, nou prèske nan menm nivo. E pa nou prèske, sa ke nou nan menm nivo. Paske mwen menm osi tou, m gon mari, m jis. Sanm vin pa mache pou li, ou ka konprann jan m ap di w la. Sanm vin pa mache pou li ankò, nou konn ap fè sèks prèske chak jou, prèske, m jis pa santi anyen ankò. Epi tanzantan m vin ap ba l move jan, sèke sanm vin pa mache pou li menm ankò. Mwen menm se pwoblèm sa m genyen. Sanm pa mache pou li. Li mèt vini pou l karese m, m pa fè wòy menm. Mwen. Ou banm ti pawòl mi amor. Ey, ey, banm ti pawòl. M panse w gon bèl bwa, paske mwen menm m son moun gon bèl bòbòt, epi m ka bay plezi, m ka bay Talè, ban mwen figi w menm. Ou te bay sa, ban mwen figi w. Kiyès ki baby boo la? Ey, baby boo, banm ti pawòl mon amour. Kiyès? Ey, banm ti pawòl. Wè, sa se Liline, Roseline. Joana, nou bay pa kabann. Epi, wè, banm di w, gon bèl bwa. Oh, rete papa, sa misye genyen? Cheri, wè jan m ye mi amor. Oh, Jezi! Mond lan fini vre. Yo, vin pale w, vin pale w, vin pale w. Vin pale w, vin pale w, vin pale w. Vin pale w. Cheri, di m non cheri. Bon, m di w, kote nou soti? Oh, oh, kòman kote nou soti a? Gade, ou wè w janm posede yon bèl fanm konsa nan vi w, ou pa wè l? Kaka, gade kakòn pye nèg la mesye. Li tankou nèg k ap travay sou dik. Gade sandal li menn. Gade, gade sandal li, wa di se moun k ap travay sou dik bannann Latibonit. Gade fote. Ou te Ayiti ou soti? Paske tout sa m fè, m panse pwoblèm nan nan mari m li te ye, poutan se gason pa ka satisfè m. M ap oblije lage m nan fi paske m wè medam yo, yo plis ka fè sa. Paske m bezwen yon moun ki pou fè m voye, m bezwen yon moun ki pou fè sa pou mwen. Paske m vle satisfè nan lanmou. Ou bezwen fò vini avan. Ya. Sa n ap fè? Kisa w panse? Se ke ou nan menm pwoblèm nan, mwen menm osi m nan menm pwoblèm nan. Bon, m pa konnen. M pa konn si w konn fè sa byen. Si w te konn fè sa byen, nou t ap tou met tèt nou ansanm, nou fè l a de. Pou m byen di w, premye fwa. N ap gade fim pou nou aprann. Premye fwa nou pral eseye pou nou wè. Ebyen, sa w panse? M prale epi m ap ba w randevou epi pou nou planifye pou nou jere sa. Petèt si w satisfè m satisfè w, m panse ap gen lanmou nan mitan nou. Ban m met nimewo telefòn mwen pou ou. Yes. Sa e kontak mwen. Kòman w rele? Guerline. M tou ap mete manmi Gègè. Dakò cheri. Ok.